Medam, mesye, nou kontan avè nou jodi a. Ou konnen JB Media, depi se kesyon kiltirèl, lakilti, e nou toujou prezan. Jodi a nou avèk Baguette Centre Danse Haïti, yon ekip medam ki trè talantyez. Nou pral fè w dekouvri yo, e kisa tandans lan ye, ki stil dans yo danse. Nou avèk Mirlène. E di nou kisa Baguette Centre d'Haïti ye? Bonswa. Ya. Bonswa chak grenn moun k ap gade. Mwen se Mirlène Sautune, dansèz epi bousyè Baguette Centre Danse Haïti. Mwen gen avèk mwen la kat lòt bousyè bagèt ki se Widland Pierre, Josiane Baptisien, Sama Angelica Lover Thomas, Leïna Cynthia Thomas. Nou tout senk sa a, nou se bousyè epi dansèz Baguette Centre Danse Haïti. Ou mande m kisa Baguette Centre Danse Haïti ye? Baguette Centre Danse Haïti se yon pwojè k ap fleri. Se yon sant dans ki egziste nan kapital la e an menm tan tou ki Ozetazini, ki gen sikisal li Ozetazini. Nou menm nou bay fòmasyon sou dans tradisyonèl ayisyèn nan avèk lòt dans ankò, tankou afwo, hip hop, modèn, djaz, balè. E nou bay tou fòmasyon sou tanbou, vèvè, epi tou pafwa nou bay des ateliers de théâtre avèk bousyè nou yo. Donk pou m byen di, pwojè sa li kouwone pa Ginette Popot, ki se ko-fondatris Baguette Centre Danse Haïti, li menm avèk mesye Evens Pierre, se de moun sa yo ki te mete ansanm pou yo kreye Baguette Centre Danse Haïti nan lide pou ofri jèn ki soti nan katye defavorize yo posiblite pou yo danse lavi nan tout dimansyon. Konbyen tan Baguette Centre d'Haïti genyen? Baguette Centre Danse Haïti genyen 6 ane, men li pral gen 7 ane trè byento. Donk nan mwa novanm lan ap fè Baguette Centre Danse Haïti 7 lane depi n ap frape. E ou di se pou amelyore vi jèn an Ayiti, men di nou, pou yon jèn antre nan Baguette Centre d'Haïti, se kòman pou yo antre? Genyen de bagay ki fondamantal pou yon jèn ki swete danse antre nan Baguette Centre Danse Haïti. Premye bagay la se soti nan geto. Lè m di soti nan geto, nou konnen an Ayiti gen yon pakèt zòn ke yo jije ke se zòn de non dwa yo ye. Nan zòn sa yo, timoun ki la yo, jèn ki la yo pa toujou gen mwayen pou yo peye yon lekòl de dans. Baguette Centre Danse Haïti louvri pòt li pou jèn sa yo. Dezyèm posiblite a, dezyèm kritè lan se timoun sa fòk li gen pasyon pou dans. Fòk li renmen dans. Depi w renmen dans, ou soti nan geto, Baguette Centre Danse Haïti louvri pòt li pou ou pou w ka vin danse. Ki bò lokal nou ye? Pa rapò avèk deplasman masif ki genyen jounen jodi a nan peyi an, nou oblije demenaje, men avan nou te gen syèj sosyal nou ki te nan Riyèl Alèt lan. Men malerezman nou konnen zòn sa yo jounen jodi a moun pa ka sikile ladan yo, donk Baguette oblije deplase syèj sosyal li. Pou lenstan. Nou wè se fi sèlman, èske nan twoup lan pa gen gason ki entegre l? Alabaz, wi te gen gason alabaz. Mwen m ka di antanke bousyè avan m te vini, te gen gason epi se te yon gason ki te mennen m tou. Men jounen jodi an, pafwa ou jwenn mesye yo yon ti jan retisan pa rapò avèk dans tradisyonèl ayisyèn nan. Genyen ki abandone, ki al fè lòt bagay, lòt etid. Men Baguette Centre Danse Haïti se pa paske li mize sèlman sou fanm pou li bay fòmasyon. Li louvri pou tout moun nèt, ni gason ni fi. Men malerezman mesye yo pa rete. Se sa k fè, jodi a la ou ka wè pa gen gason nan mitan nou, se sèlman fanm nou ye. Ok, e yon mesaj pou jèn yo, non sèlman sa ki renmen dans e sa ki pa renmen dans tou. Yon mesaj pou nou, jèn fi, jèn gason ki ap gade mesaj sa jodi an. Mwen vle di nou, gen espwa, malgre nou ka wè sa ye, jan sa ye jounen jodi an, kote bagay yo parèt konplike, men gen espwa. Ou menm ki swete danse, Baguette Centre Danse Haïti louvri pòt li pou ou, ou sèlman bezwen soti nan geto oubyen renmen dans, epi tou, lè gen rekritman, just vin pase entèvyou, pase bay pèfòmans w ap bay pou prezante tèt ou an, epi vwala w ap antre. Epi mwen te vle di tou, si ou menm ou gen rèv sa, ou swete vin dansè oubyen dansèz pwofesyonèl, pa ezite, lanse w, lanse w nan avanti an, epi m pa kache di w, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. E sitou a Baguette Centre Danse Haïti. Ou p ap regrèt, nan Baguette Centre Danse Haïti, m ap di nou sa, se pa sèlman dans bousyè yo benefisye. Gen yon pakèt lòt avantaj ankò. Tankou Baguette Centre Danse Haïti sipòte timoun nan lekòl, nan inivèsite, mwen menm se yon temwanyaj vivan. E Bagèt Sant Dans Ayiti tou bay fòmasyon sou kòman moun ka konstwi tèt yo. E nou di mèsi avèk chak moun ki toujou sipòte Bagèt Sant Dans Ayiti nan tout sa l ap fè pou ede nou menm jèn tifi sa yo ki soti nan geto. E pa ezite, ou menm ki poko fè sa, kontakte nou nan 954 348 03 15, 954 348 03 15, oubyen pase sou Facebook, moute sou Bagèt Sant Dans Ayiti, w ap jwenn tout kontni nou yo, tout sa nou pataje. Epi like, pataje, kòmante. Bagèt Sant Dans Ayiti. N ap danse lavi nan tout dimansyon. Bon bagay.